Bon, e bon patnè rara Ti Pòl. Ah, bon, pwoblèm peyi. Ti Pòl, pa gen rara sanw menm non. Pwoblèm peyi a, jan bagay yo ye. M pa ka ale mennen pwoblèm peyi a, men mande granmoun, wè Chacha, Chacha san rankin, m konnen. Se desizyon sa m pa men pa vini. E bon la, e bon la. E bon la. Kòm bèl la. Ti Pòl. Ti Pòl, wi. Leïsa ap marye? Leïsa ap marye la. Lele. Leïsa ap marye. Ki fon, ki nèg ki renmen Leïsa, se sa ki marye avè l la? On dyaspora. Gade, m frape, m pa vle pale de Ti Pòl. Ti Pòl menm, se e wa, e wa. Sèl ou menm ki pa frape. M di w sa, ou tou w ap pran kò zizou. E fransè l tou ap pale. Li poko frape? Li poko frape non. Tout nèg nan zòn nan frape. Maryaj k ap fèt jodi a. M pa ale. Jodi a, jodi a maryaj la? Wi, m pa ale pou kè l pa sote. Ay, si l wè m kè l ka sote. Jeff, voye adrès maryaj la mwen sou telefòn mwen. W ap konnen. Voye l pou mwen, voye, voye l pou mwen. Bò lanmè a, bò lanmè a, bò kot Jan. Bò kot Jan. W ap tande moun yo, w ap tande pastè Pyè k ap dirije. M ap vini. Al kanpe l. Tout nèg frape sèl li menm li tou ap pale fransè pran pòz li di m pa konn sa je oubyen tiye pou li sa se kouzen a frè l. Jou aprè jou, tu ne tiens pas la foi. Tu pourvu chaque jour à mes besoins. Grande fidélité. Envers moi. Jodi a, Madam Leini e Mesye Pouchon rasanble nou tout ki la ansanm pou nou fete ansanm avèk li jou sa. Jesus is Lord! Lè nou li nan Jenèz, li fè nou konnen gason an pa fèt pou l viv pou kont li. Amèn. Se poutèt sa, li te kite paran yo pou yo fòme tèt yo ansanm pou yo viv. Alò, n ap mande si gen yon moun ki ka anpeche de moun sa yo ini. Avan nou kòmanse, n ap mande w pou li kanpe, pou li fè sa pou nou silvouplè. Silvouplè. Jesus is Lord! Wi, sa k fè sa mon frè? Wi. Poukisa mesye? Continue. E sa pa ka pase konsa pastè. Sa k fè sa? E nan sou katye a e sèl mwen ki poko plumen. Jezi! Pa gen maryaj ki ka fèt la, si mwen menm sou katye a m poko plumen, pa gen maryaj ki ka fèt la.